pi rèd toujou. Pale non. Epi nou ap fè m pòv. Èske m pa ba nou tout kòb deja? Wi. Men poukisa nou kenbe m? Timoun, Fantom bò taksi a. Nou a papa la, jwenn de Nazareth la. Non, li pa bay lekòl. Ou konn moun lekòl, ou konn manman. Yo dekrete yo chèf deta. De Nazareth. Videyo li ye. De Nazareth. Non, m pa gen ankò, non, m bay tout kòb m te bay la, poukisa ou pa t la? Sa e vòlè a, ou wè l. Sa e nèg ki fè krim nan tiye Milous lan. Yo pran misye. Yo pran misye. Yo pran misye bal. Sa e bal. Yo pran misye. Yo pran misye la pran vòlè a. Fò n pran vòlè a. Gaz. Sa e gaz. Sa e gaz. Sa e gaz. Sa e bal. Sa e bal. Bal gaz. Sa e bal gaz. Sa e wòch. Anpil bal. Nèg yo ap bay li. Nèg yo ap bay li. Fò bay nèg yo. Sa e bal. Sa e bal. Mwen menm non pa m se Jerry Dorvin, m ap travay pou radyo Monopole 2000. E mwen wè nou kanpe an foul la, gen ti bri k ap fèt, men m ta renmen konnen ki rezon e poukisa n ap fè bri sa yo. Mon frè, se avèk anpil, anpil emosyon ke tout Ayisyen nan Sirinam gen yon sèl deviz ke yo vle retounen lakay yo. Retounen lakay yo kòman? Nou menm nan Sirinam, nou pa fè l menm jan avèk Chili, Brezil. Tou senpleman, nou vle retounen lakay nou. Antanke Ayisyen, nou konnen ke nou te gen yon reprezantan nan Sirinam. Pou le prezan moman, nou pa gen reprezantan Sirinam. Nou pa gen okenn moun ki kapab pale pou nou nan Sirinam. E se sa k fè, nou vini la jodi a, nou mande pou nou retounen lakay nou. E nou vle retounen lakay nou, nou pa mande pou yo ban nou ni avyon. Nou pa mande yo avyon. Nou pa mande yo pou yo peye tikè pou nou. Nou peye tikè nou, nou vle ale. Sesi è tèlman gran, nou genyen yon reprezantan ki nan Sirinam, atesan ke ki di li se konsil nan Sirinam ki reprezante tout Ayisyen. E poutan, se yon kò gang k ap fonksyone. Yon papye ki te konn fèt pou 30 SRD, li fè l pou 30 dola ameriken. Yon papye ki te konn fèt pou 50 SRD, li fè l pou 50 dola ameriken. Ou vin avèk yon ekstrè dachiv ki legalize. Ekstrè dachiv la legalize, li di w non l pa bon. Ou peye 80 dola ameriken toujou. Se sètènman gran nou mande pou le moman pou nou, nou vle ale lakay nou, nou vle retounen lakay nou. Men èske nou deja peye biyè deja pou n ale? Biyè nou peye deja. N achte biyè deja pou nou retounen lakay nou. Nou pa mande avyon. Nou pa mande avyon, nou pa mande pèsonn moun avyon, sèlman nou achte tikè nou pou nou retounen lakay nou. Men kòman kondisyon de vi yo ye bò isi a? A ki kondisyon de vi? Pa gen kondisyon de vi. E kòmsi m ta vle di w se retire kò w, voye kò w nan yon savann. W a ki djòb ki genyen Sirinam? Djòb pwason? Kisa ki genyen? Mason? Pa gen anyen, pa gen kondisyon de vi nan Sirinam pou Ayisyen. W konprann byen? Kondisyon de vi a pa bon pou Ayisyen nan Sirinam. Tou senpleman, tout moun, tout Ayisyen vle retounen lakay yo. Tou senpleman, nou achte tikè nou, nou vle retounen. Paske sa ki genyen la a, sa ki genyen la, e se sa k fè n ap di sa, nan jou k ap vini yo, nou gen pou n antre Ayiti, n ap pase nan ni Radyo Karayib, ni Radyo Mega, pou nou al delivre mesaj nou gen pou n delivre a. Ok. Dakò, mon frè? Radio Monopole 2000, mèsi. Ok, dakò, mèsi, frè.